Aprè lanmò Mike, Keysi te enkonsolab. Kou a vrèman di. Le pourquoi, c'est parce que Mike pase anviwon 5 an ap mande konsèy a Mike. Malerezman, lapè pa te rete la. Lapè te pi fò lakay Keysi. Nan jou ke l te anvi bay Mike kè, pandan Mike ap fè dilijans pou li, malerezman, Mike porté disparu. Mike semble voyager pour un pays sans retour. Fanmi Mike te di sa pa ka pase konsa. Lanmò a tèlman frape yo, yo divize tèt yo an plizyè pati. Gen yon gwoup ki deside mete dosye a lajistis, mete yon jij denstriksyon sou dosye a pou ankete. Se enspektè Robinson Stilus ki responsab pou ankete sou dosye a.